Bonjou, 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 fanatik, sipòtè, tout moun ki toujou branche nou chak maten. Tout moun santi bon mwen yo, kòman nou ye? Fanatik santi bon mwen yo. Moun Ayiti, tankou aletranje. M salye nou, tout moun ki toujou kòmante. Anpil respè pou nou. E m pral bay yon gran salitasyon a de moun yè ki te pase e nan pi wo nivo a, ki te remèsye videyo an, ki te di YouTube, DG sa ap fè yon travay serye. M dwe remèsye li yon lòt jan. Ben, de moun santi bon sa yo se Clouna. Nou wè m te epengle yo. Depi w annik sipòte videyo an, w ale nan ti bouton ki make thanks lan oubyen nan ti kè a ki gen siy dola a, w ap wè nou tou epengle nan kòmantè an, parèt an premye moun ki sipòte videyo an. Anpil respè pou nou, moun santi bon. E m te fè anpil sakrifis nan kalkil, nan analiz yo, pou m te ban nou sa nou te merite. Epi m gen yon kont ki gen kòm non itilizatè SPX 9812. Anpil respè pou ou fanmi m. M pa konn si se yon fanm, si se yon gason, men nan imajinasyon m gen plis chans pou se yon gason, paske non, fòm non itilizatè sa yo li ye avèk, konprann. Ebyen, anpil respè pou ou fanmi m, ou se zanmi m, ou chwazi sipòte m e n ap tann nouvo moun ki chak fwa nou lage videyo, chak videyo nou lage ki sipòte videyo an, ou pral wè videyo nou pral mache pi rapid, videyo nou pral fè plis views paske nou gen moun santi bon k ap ede nou avèk YouTube, k ap di YouTube m sipòte moun sa. Ebyen fanmi, zanmi, moun Ayiti mwen yo ki toujou like, ki toujou kòmante, anpil respè pou nou tout. E sa pa vle di si nou pa ka pase nan pi wo nivo an, m pa ban nou respè a, paske respè a e pou nou tout li ye. Konprann non, paske si pat gen nou, m pa t ap jwenn moun sa yo, paske e an pasan m ap viv Ayiti, sa vle di fò m te jwenn yon kantite moun Ayiti sipòte m pou te voye m pi wo. Ebyen, sipò nou tout enpòtan, m toujou ban nou menm valè a, e sa k fè m pa gen moun m trete pi ba, m ban nou menm trètman an, menm love la, men lè moun nan fè yon jès ki grandyoz, yon jès ki ale odela, fò w kapab peze sou respè a, sou love la tou. Antouka, maten an la nou pral gade pou nou wè sa n ap jwenn. Di m non, èske w t ap tann mwen? Èske w motive? Yè nou fon dega wi nan jwèt lan. Men gen anpil moun ki pa benefisye l. Yo fon dega. Gen moun ki gentan pèdi maten ki dekouraje. Lè yo kòmante nan videyo an, videyo an pa t sou chanèl sa, se sou dezyèm chanèl mwen an. M toujou di nou sa. Dezyèm chanèl la, se ladan m lage videyo leswa. Men, gen moun ki kòmante, di m p ap ka rive. M di yè swa si m pa kraze nèg yo, dejan m wè kalkil lan parèt la, m di m ap lage jiska lendi si Dye vle. Efektivman nan jòj la, m bay yon grenn maryaj. 80, 41 a 84, yon sèl grenn maryaj m bay. Dirèk, dirèk, pou, depi nan jòj la. E 84 la, m te di se yon boul pou jòj la menm. Ou konprann non? Bon. Si se mwen se grenn boul m jwe, w ap wè m jwe 84 chèch nan jòj la. Antouka, maten an la, menm motivasyon an, menm analiz lan, nou pral gade sa n ap jwenn. Di m non, èske w sou sa? An pasan, pou moun ki bezwen abòne a dezyèm chanèl la, m pral gade nan fen videyo a si m ka mete dezyèm chanèl la pou nou. N ap annik klike sou videyo ki parèt la, lè videyo sa fini. Epi, n ap tou abòne a dezyèm chanèl la, n ap tou wè maryaj ke m bay la si nou vle tande l. Konprann non, men n ap gen aksè pou nou abòne. Premye boul maten an la, an pasan maten an la, moun boul pè yo, moun boul pè yo, si ap gen boul pè maten an la, m panse nou ta sipoze pase swa. Tande byen. Kote moun boul pè yo? Bon, nou wè dega 78 fè. Enben, dega 78 fè a di m enèji 78 lan ta sipoze ban nou 11. Nou tout konnen istwa 11 avèk 78. M pa bezwen pale yo anpil. Konprann non? N ap jwe nan loto. Ki loto ki pi abòdab maten an la? An nou jwe nan loto 4 non. Loto 9 bay twòp. N ap jwe nan loto 4. 411 epi n ap jwe 2 0 an boul pè. N ap jwe nan loto 411 epi 400. 2 0, jan nou di l lan. Depi nou di 400 deja, deja 2 0. Ebyen fanmi, zanmi, nou pral rantre nan mo enpè yo, men avan nou rantre, moun santi bon mwen yo, moun Ayiti mwen yo, aletranje Sendomeng, like videyo sa, kite yon grenn jèm sou li, kòmante, di DG kòman w santi w, èske w te pran maryaj la, èske w pa t jwenn li, kisa k fè w pa jwenn li, epi mwen menm m ap reponn ou nan espas kòmantè a. Yè te gon moun ki te fè yon rèv ki te mande m sa l bay, efektivman 78 pou, mwen m toujou reponn nou, toujou disponib pou nou. Ebyen premye grenn boul enpè nou se 06 60. Anpil moun pral di DG ou trape 06 la. Bon, 06 60 sa se yon boul ki te fè dezyèm lou nan Georgia le 22, non le 21 nan swa, si m pa twonpe m. Nan tiraj swa 20, 21 an, yo bay 06. Ebyen m jwenn apèl pou li la, paske 41 ki bay la avèk 07 la di m 07 ka pou Flix. Men 41 an di m fò m pote l. Ebyen, mwen pa konnen, m fè travay mwen m pote l. 406, 460. Sa w panse? Maten an la fòk nou te ka chire non nèg yo wi. Yè maten nou te gen 41. Byen petèt nan aswè m pote yon lòt aranjman m te nan 84. Men nou te deja gen 41, m te pale nou de 41 an. Ou konprann? M te di nou 29 m pote an kapab ban m 41, 29 tonbe de kote. Ou konprann non? Dezyèm grenn boul ke nou genyen, nou gen 91. 91 19. An pasan 06 la, se yon boul pou plis eze, plis mete kòb. E Georgia, Florida. Dezyèm grenn boul ke nou genyen ki se 19 91. Anpil moun pral di, DG, ou lave 19 sa. Enben fanmi m, gen 3 boul ki bay la ki kapab ban m 19. Nou gen 78 ki konn ban nou 19. Nou gen 07 ki konn ban nou 19. Nou tout konnen kalkil sa. Nou gen 80 e 41 ki kapab ban nou 91. Sa vle di, yo nan menm liy, yo nan menm tablo, menm dokiman. Ebyen, 491, 419, swete ke si l monte, li monte avèk menm tèt toutou sa, epi nou kraze nèg yo. Twazyèm boul nou genyen, nou genyen 79 97, yon boul nou te genyen yè maten, ki pa tonbe. E men m jwenn apèl pou li la. Non sèlman m jwenn li sou Flix, epi gen de tchek m fè ankò ki ban m 79. Bon tchek m fè ki ban m ni pou Florida, ni pou New York. M swete ke l monte, sa w panse? 479, 497. Epi dènye grenn boul pou nou fini, se 04 40. 04 40 maten an la w gen posiblite pou wè l tout kote. 440, 404. Paske sekans 07 73 la ba w li, ou pral jwenn li sou Flix ankò. Sa vle di maten an la, nou trè deside pou nou genyen. Fè maryaj mezanmi, fè maryaj otomatik, fè loto 4. Bon, m gentan ban nou loto deja, m pa ka pral nan maryaj pou evite videyo sa twò long. Like mezanmi, nimewo m toujou nan videyo an. Rantre nan VIP an, bon, ou pa rantre? Anben ok. E nan fen videyo an, gade nan videyo an la pou wè si w wè videyo chanèl la, w ap tou klike sou li, epi al abòne a dezyèm chanèl la pou lè m lage fanmi m. Entènèt mwen pa bon, e sa fè nou wè gen videyo m pa ka lage nan lè egzak. Rete motive.